M di, eh! Misye pral kraze peyi a. Ariel Henry, pandan ou premye minis lan, nan ki pi gwo krim ou patisipe? Asasina prezidan Jovenel Moïse. Oh oh, sa w di m la, gwo deklarasyon w fè la wi. Kòm ou pa vle kite pouvwa a, ki pwojè ou genyen pandan 2024 la la? Lavi chè ak chomaj, ensekirite ak kidnaping. Oh! Tout bagay sa, ki pwojè ankò? Gaz pral monte. Farin pral monte. Angrè pral monte. E gen posibilite pou pri anpil lòt pwodui monte tou. E de chantè pale. Ah monchè wap fin avèk pèp la nèt monchè. Moise ou tande bagay yo. M te avèti peyi an. Ah ou t avèti peyi a vre. Ou t avèti peyi a sa. Bon Moise, pandan Ariel pa vle kite pouvwa a la, konbyen kòb ou panse l gentan pran nan kès leta a antou? 850 milyon dola meriken. Oh tout kòb sa, li ka pran plis. Ban m mande l pou m wè. Ariel Henry, pandan ou sou pouvwa a la, konbyen kòb ou gentan pran nan kès leta a? Plis pase 1000 milyon dola ameriken. E de chantè pale. Oh, tout kòb sa, 1000 milyon dola. Ah, Moise, li pran plis wi. M mande Ariel, li di m si pase 1000 milyon dola. Li pa di m ni 1000 milyon an won non. Li di m pase 1000 milyon li gentan pran. Moise, si Ariel ta mande m ki moun ki sot di m e ou te pran 1000 milyon dola a, kisa pou m di l? Si l ta mande m ki moun ki di m sa? Atake m. Ah ok. Di l atake w. Ah ok, pa gen pwoblèm. Ah ou pa pè l vre. Non, jamè. Ariel, lè w ap pran kòb peyi a, kòman ou pran l? Pa jou, pa mwa oubyen pa semèn? Chak jou. Oh oh, an, chak jou? Moïse Jean Charles, se Ariel. Ki pral lage Ayiti nan twou. E de chantè pale. Wi, se Ariel ki pral lage Ayiti nan twou. Wi, e sa l ye menm wi. Ariel ou tande wi. Ariel, gen yon nèg ki di m konsa se yon moun fou ou ye wi. Fè m konnen non moun nan. E de chantè pale. An, fè w konn non moun nan? W ap peye m pou sa? Si m ta fè w konn ki moun ki di ou s on moun fou a, w ap peye m? Konbyen kòb w ap ban mwen? 125 dola. 125 dola? Ki dola? Ameriken. An, ok. Dola ameriken? Ah, fò m ta pran yon ti tan refleksyon. Fò m ta reflechi avan. Ah, Moise, Ariel di l ap ban m 125 dola ameriken pou m di l ki moun ki di l se moun fou a. Sa w wè, m mèt di l sa, ou pa pè? Non, jamè. An, ok, ou pa pè? Ebyen, m ap di l wi. E, Ariel, Moise wi te di m sa. Moise ki di m sa wi frè m. Kisa w ap fè l? M ap trase yon egzanp. Ah, piga w al touye nèg la non menn. Kot sa l di a la ou gentan di ou pral trase egzanp lan? Piga w al touye nèg la non papa. Ki egzanp konsa w ap trase a? Nan prizon ou sinon anba tè. Ey, pastè Amel, kisa w di nan sa? Kòman w ka retranche bagay sa? Yèswa, m fè yon rèv, m reve grann mwen. Sa w di m la? Li ban m yon kantite boul la. Pa di m. M annik reve nan dòmi an m tou make yo la. Non, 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 non. Wè la, ti pati sa, an, non, talè. Talè, kisa k pase frè? Mwen w ap bay boul yo? Oh, frè pa m, Bondye beni w wi. Frè. M resevwa l wi nan non Jezi Kris. Monchè, frè a, gade kòman w pèdi tèt ou la, nan telefòn, tèt anba. Non pa m se frè Dieudonné. Misyon pa m se mache preche nan tout zòn nan, bay moun yo pawòl Bondye. Sa w di m la a? Èske w kwè nan lanmò l? Bagay la pral grav. Èske w kwè l te mouri pou peche nou? Wi, depi lè m depi lè m fèt, m te kwè l te mouri pou mwen. Ah, ou tande sa? Men èske tankou ou fè lapè avè l deja? Èske ou swiv li, ou mache nan tout kòmandman l yo? Non. Sa k fè sa, frè pa m? Frè pa m, pa gen anyen deyò a non, frè pa m. Tout vye bagay ou wè moun ap fè yo, se Satan k ap fè yo fè yo. Pa gen pi bon kote pase anndan legliz non, frè pa m. Se vin jwenn Bondye wi, frè pa m. Bon, ban m fè yon ti chita, n ap fè yon ti pale plis paske m ap mache lontan. Fich, frè pa m, ou pa ka nan jwe bòlèt. Tout bagay sa yo bagay Satan yo ye, Bondye pa dakò yo frè. Frè pa m, fò w fè lapè avèk Kris wi. M di w yon bagay pastè, ou pa t ap deranje m nan sa m ap fè a, kòm M pa deranje w, m pa pastè, mwen se yon evanjelis k ap evanjelize nan tout katye a. Pote pawòl Bondye a bay tout moun, moun ki poko swiv Bondye, moun ki poko konvèti, moun ki poko vle mache dèyè Kris. Se misyon pa m. Ban m di w yon bagay, èske lè Jezi te mouri, èske w te la? Mwen pa t la. Men jenerasyon avan nou yo te la. Paske Labib ekri tout sa ki te pase nan lontan. Menm jan w wè istwa Dayiti, tout sa ki te pase yo, yo ekri la. Panse avèk sa m di w la wi. Pa jwe bòlèt, pa fè adiltè. Depi maten m chita la, bon fon dola nan bagay sa la pa bon hey! E pa moun pa jwe bòlèt ankò mesye. Banm al pi devan tande petèt lè jwenn yon kliyan papa, bon gon bwas la papa. Banm ale m wè si ma jwenn yon moun pi devan. Pa nan jwe bòlèt, bagay sa pa piti pou mwen. Ebyen m pap rete non. Si m pa jwe bòlèt, sa ou vle m al fè menm? Frè pa m, ou gen lòt ti travay ou ka fè pou defann tèt ou. Men, jwe bòlèt la pa bon. Jwe bòlèt la pa bon. E lajan nou ka distrè m m ap rete. Ou pa ban m non non. Non pa m se Alex Saint Pétion. Alex Saint Pétion. Oh, m twouve non sa biza wi. Bon, antouka, m ap priye pou ou. Èske ou ka sove mwen? Frè pa m! Oh! Frè. Ouh! Kòman w ye la, frè? Ah, nou anfòm wi la. Mezanmi. Bondye t voye w sou wout la la. Oh! Sa gen sou lavi m. Ou fè w pou mwen, pas. Se frè Dieudonné. Talè, ban m fè m pa pastè, m pa renmen lè y ap di m sa. Paske yè swa vrèman m fè yon rèv vrèman m santi Bondye pral delivre m wi. Kòm. Sa w di m la? Ban m tande w ap. Non, delivrans pa w la poko rive, e pa m nan. An atandan e pa m nan t la. Pas, nan mizè m ye la. Tande m non. Tande m. Wi. Monchè, yè swa, m fè yon rèv, m rive grann mwen monchè, li ban m yon kantite boul la. Pa di m. Annik rive nan dòmi m tou make yo la. Talè, talè, non, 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 wè la ti pati sa, ah, non, talè. Talè, sa k pase frè? Mwen w ap bay boul yo, oubyen ou k ap jwe boul yo? Sa w di m la? Bondye ap vide dlo l pou pase men. Sa w di m la frè? Gade, m ap mache ak yon soulye, men gade soulye m. Kounya la pou. E vre? Pas, pa di m jan w fre la, pas. Pou m ta, non, e pa vre. Fre de wat, fre de yèl. Ban mwen, ban mwen ki boul. Non, sa pou m pot boul sa yo. Pou m ta fè ti minyon sa. Pou m ta fè ti minyon, ki minyon w pral fè? Gade, frè pa m, ou konn sa k pase? Boure bouch ou nan sa k regade w tande. Boure bouch ou nan sa k regade w. Legliz vire Jezi. Nan tout sa legliz. E nou menm sa a wi. Sa vle di la, pou yo pote boul sa yo ban mwen la, tou klè konsa la pou m rate, pou m pa jwe yo. Baba! No, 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 no.